menm mwen te mete m bò kot Vaglavi paske m te panse Vaglavi se yon vre gason l te ye. Non men, cha tande cheri, cha tande. Sa vle di, Vag Lavi pa Will Gason? Misye konn gen règ li tou? Vag Lavi vin montre m ke se tripotay la, se lang li ki kraze Jonethan. Paske lè w ap bay tripotay sou yon fanm, ou jalou de sa m ap fè, de jan yo trete m pandan se tan ou te vin nan Jonethan, ou te jwenn mwen avèk tout sekirite, ou te jwenn mwen tout sa. E avan m te antre nan Zonesen fè 2 zan avèk Zonesen m pa t janm te gen pwoblèm avèk pèsòn, m pa t janm te gen tripotay rale mennen vini, on bagay pale, w al reksplike l on lòt jan, lè l tounen kote m li tounen on lòt jan, epi vin tounen on tripotay. E ki moun ki kòmanse ansanm avèk bagay tripotay sa? Se Vag Lavi. Paske pa t janm te gen sa nan mitan nou. Epi lè m wè bagay la se konsa l ap ye, Mwen just rale kò m, mwen di m pa ladann ankò, m retire kò m nan mitan yo. Men lè m vin retire kò m nan mitan yo, Jessy, Vag Lavi vin rele m, y ap pale avè m, ou pa ka retire kò w konsa, pèp la pral wè, bagay konsa, nou pral parèt lèd, this and that. M di mesye, mwen te chasi anvan sa wi. M vin nan Zone Chen tou chasi, se 2 zan sèlman m gen avèk Zone Chen. M pa kwè si m pa nan Zone Chen jodi an, ke m p ap rele chasi ankò. Ou konprann sa m vle di w la? But mwen pa t fè, mwen pa t fè tèt di, mwen di menm si m pa nan Zone Chen, nou ka toujou kominike antan k atis. Ou konprann? Epi mwen toujou pran misye, mennen l de gran kote nan Miami, al vizite gran kote, bagay konsa, mennen l nan gym, san pwoblèm. Menm si moun yo ap di sa, si w ap fè yon bagay avèk Vag Lavi, sesi sela, vye kòmè, se pa gen pwoblèm. Cha cheri, pa cheri pa kou, Chasi, pa al vit avè m cheri. Ou konnen, ou konn se yon vye granmoun mwen ye. Gen bagay m pa ka, m pa ka, Cha cheri pa al vit avè m manmi. Chasi pa al vit avè m.